pa sè Anix sa? Kote l prale l chèlbè konsa? Sè Anix, Bondye beni w. Kote w prale w chèlbè konsa? Moute non, ann ale. Kijan w ye sè Anix? Avèk Jezi m trè byen. E nan jounen kiltirèl Dòlne a m prale wi. Ki jounen kiltirèl Dòlne? Se 5 septanm wi jounen an ap fèt. Dolly Cultural Day! Oh oh, jou a rive sou nou wi, se 5 septanm li ye wi. Ole! Envèsti nan yon timoun se bati yon demen ki pi solid. Yon tikè, yon timoun, yon avni. Komite Dolney Compassionate Center vin di w mèsi pou jan ou te kontribye e rann reyisi premye edisyon ki te fèt nan ane 2025 lan. Jodi a, se ak menm lespri lanmou ak solidarite sa a, n ap envite w nan dezyèm edisyon Jounen Kiltirèl Dòlne a, samdi 5 septanm 2026, soti inè nan aprèmidi pou rive setè nan aswè. Adrès la se 204 Court Street nan Brockton. Men pri tikè a. Ou ka pran tikè 50 dola, ou ka pran tikè 100 dola. Ou gen bon kè! Jounen sa ap fèt pou ranmase fon pou sipòte lekòl Dòlne an. Kontribisyon ou ap ede nou peye pwofesè, bay chak timoun on repa cho chak jou, repare sal klas yo pou yo aprann nan pi bon kondisyon. Lè w achte yon tikè, ou pa sèlman vin patisipe nan yon bèl jounen kiltirèl kote ap gen mizik, dans, bon manje ayisyen, animasyon, jwèt, ak bèl abiman kiltirèl Ayiti. Men ou vin envèsti nan edikasyon. Ou vin bay espwa. Ou vin ede bati lavni timoun Dòlne yo. Pou plis enfòmasyon ak kijan pou achte tikè pa w la, rele nan 508 513 5107. Nou konte sou sipò w ak prezans ou. E deja, n ap di w mèsi paske w ap ede nou fè evènman sa tounen yon gwo siksè.